w gen w sote a? Se pa non manmi ye wi Zazou. Yon bèl ti diri 100 pay tankou w. Manmi m panse l te ka gen yon pou kò l. Wè la, ou gen 2 opsyon. Swa ou chwazi antre nan relasyon ansanm avè m, oubyen m di manmi m ou vyole m. Videyo sa gon bèl leson ladan l. Gade l jiska lafen, m garanti w pap regrèt. Pitit mwen cheri. Ou kanpe la lontan cheri? Ou konnen se nan lari nou ka kontre, m pa ka ale devan pòt kay papa w. M oblije kontre avè w nan lari. Men kòman figi w fennen konsa? Kòman w ye la menm? Ha? Manmi, bagay yo pa bon pou mwen menm. Sa k pase menm? Ah, papi m ap plede antre a fanm nan kay la, li pa trete m byen, lè fini pa, li menm manje pa bay nan kay la, ah. M santi m ap pase mizè, manmi. An, sa vle di la, mesye sa p ap janm chanje konpòtman l? L ap chanje? Malgre l wè w kòmanse demwazèl nan kay la, pou l ta chanje vi l ap mennen an, epitou li kontinye nan menm vi an. Se sa fè m pa rankontre ansanm avè w lakay ou, m pa al lakay ou, menm lè w wè m anvi wè w, e nan lari m toujou ap ba w randevou a wi. Paske mwen menm m konnen si m ta travèse kote l la la, m ka met men nan kòlèt li a tout epav li yo l ap antre sou ou a. Paske mesye sa sanwont li pa gen santiman. An pou moun gon sèl grenn pitit fi, li kòmanse demwazèl ou pa konn kijan pou w trete l. Manmi, m pa sonje depi kilè m fè yon bon manje non. Lè m mande kòb pou m fè manje, li toujou ap joure, l ap ban m yon bann jouman, l ap di m konsa, oh e bò kote w m ap pran a. M pa ka kontinye nan bagay sa manmi. Si m ta kontre ansanm avè mesye sa nan lari, gèlè m ta fè lapolis pran m ansanm avè l. Kèt menn, sa vrèman ban m pwoblèm wi. Paske m pa ka gon grenn pitit pou l ap pase mizè anba men vagabon an. Epi lè m t ap kite ansanm avè l, mwen te deside pou m al ansanm avè w. Li di m ba l pitit li, pitit li pa pral viv ak bòpè, sesi se lòtbò. Men li menm menm, li fè pi mal. Pito l te pran yon fanm li te met nan kay la. M ta konnen, fi a t ap voye je sou, avèk kè l ap plede fè tout sa l ap fè yo la. Epi tou manmi, pafwa m ap poze tèt mwen kesyon, Èske se li menm ki papa m? Paske m pa ka konprann bagay sa ditou. Èske se pa bòpè m li ye? M pa kwè papa m t ap sèvi avè m konsa. Èske e papa m li ye? Kòman e pa sanwont lan k papa w la pitit? Se sa k fè mwen menm ansanm avè l jounen jodi a w ap viv on bò m ap viv on bò a wi. Se paske mesye sa m wè s on sanwont li ye li p ap chanje vi l. Mizè m te konn ap pase ansanm avèk nèg sa. Tout lajan n se pou l al boule deyò avèk fanm. Epi mwen m vin wè m pa ka mennen vi sa ki fè w ap viv konsa wi cheri. E chanje wi nèg la pap chanje. Kòman pa li k papa w la cheri sa w ap di konsa. Antouka m pap ka kite w nan sitiyasyon sa w ap viv la non. Paske w kòmanse demwazèl gen bagay m pap ka kite w ladan yo. Men sa m ap fè cheri. M ap pran w m pral lakay la ansanm avè w. E vre manmi? W ap fè sa mwen ap pral avè m? Wi cheri paske m pap ka kite w anba men vagabon sal sa jan l ap fè a. Mwen m pap kapab ansanm avè l. Men sa m ap fè cheri. Ou pral ou retounen lakay ou. Ou pral pran rad ou. Mwen menm m pral pale ansanm avèk mari m nan. M pral esplike l ka a. Ou mèt retounen vin tann mwen la. M pap mize non. M ap tounen m ap vin chèche w. Paske m pa ka pran desizyon an pou kont mwen, fòk mwen esplike l sa. Ebyen oke manmi, m pral leve. Dakò cheri, tann mwen la, m ap vini. Bonswa cheri. Salut bébé, kòman ou ye? M va byen. Bébé, sa ou gen ou tris konsa? Ma chérie. M santi m gen pwoblèm wi. Men, ki pwoblèm ou genyen cheri? M pa vle fin esplike w pwoblèm mwen, epi menm ke m konnen w renmen m vrèman, men m pa konn si w ap ede m, si w ap ka ede m nan pwoblèm mwen. Men pale avè m cheri, mwen se mari w, mwen la pou m tande w bebe. Se konsènan 2 pitit mwen an bebe, ou konnen m gen yon pitit ki pa t nan men m, Ki nan men papa l. Pitit ou a? Cheri, sa k fè m gen pwoblèm konsa, se pa rapò de pitit mwen an. Paske, ou konnen pitit mwen an kòmanse demwazèl. Papa l menm s on moun ki nan vi lib. Paske pitit fi m ap grandi, se l ap plede antre, l ap plede antre fi sou pitit la. Epi lè pitit la bezwen yon bagay tou, li pa fokis sou pitit la pou l ba l sa l bezwen. M t ap mande w si toutfwa. Si m te ka pran l pou m vin nan kay la ansanm avè l, m pa konn si w ap dakò. Alò bebe, Se pou sa ke ou bay tèt ou pwoblèm nan? Wi cheri, paske m pa t konn si w t ap dakò pou m t al chèche l pou m vin avè l. E m pa gen lòt kote pou m mete l. Bebe, ban m di w bagay. Wè, ou se madanm mwen. Si ke ou gen yon pitit, se tankou se pitit mwen li ye tou cheri. M pa wè pou ki rezon pou ta di m wap vin ak pitit ou nan kay la, epi pou m ta di w non cheri. Sa vle di cheri ou dakò pou m vin a pitit mwen an nan kay la? Men wi cheri. Dayè cheri, se nou de sèl la ka viv nan kay la. Sa m renmen avè w la bebe, ou toujou la pou mwen. Mèsi cheri. Bebe, e al dèyè pitit la, vin avè l lakay li. Byen ok cheri, m pral fè sa kounya. Gad poukisa lap bay tèt li pwoblèm. Antouka, pitit li se tankou se pitit mwen li ye. M pa wè pou ki rezon pou m pa ta asèpte. Ah, ok cheri, ou gentan vini? M pale ansanm avèk Jimmy, l dakò. Oh, se vre? Wi, Jimmy byen kontan pou vin nan kay la pitit. M panse l pa t ap dakò, li byen kontan. Mwen menm tou m vrèman kontan. Ann ale non cheri. Ban m pote valiz la pou ou. Wi, men l lou tou cheri. Men n ale pitit mwen. Oh, bebe ou chita la toujou? Wi bebe, so m gen kèk bagay ke m t ap jere sou net la. Ou mèt alèz wi cheri, e lakay ou ye. Cheri m ap prezante w Zazou. Ok cheri. Zazou se Jimmy, mari m. Ou mèt alèz. Tande vit non. M pral mete valiz la anndan pou ou. Dakò. Ok cheri. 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 Mwen ale wi. Ah ok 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 cheri. Wi bebe m wè wap benyen wi ebyen m ale wi. Fritza deyò a ma pale ansanm avèl deyò a. Dakò bebe. Kounya manmi m pran m epi mete m nan yon vye kay tout jounen m fèmen a non yon zen mesye. Mwen lèm te pran papa m nan m pat konsa non mwen. Gade pa menm gen yon ti gason menm pa menm gen moun la menm epi lè fini 2 moun la nan kòm la tout jounen ap veye m. Jan lèm te bo papa m nan m te konn ap soti mennaj mwen te konn ap vin lakay mwen tout tan. Kounya gade kòman manman m mete m sere la. Kounya menm mennaj mwen m pa ka wè menm byen anvi wè l, m pa menm ka wè l menm. Kounya sèl mari la k anndan la, sèl mari la m ka wè kòmè. M konn sa m ap fè, m konn sa m ap fè. Kon wè mwen moute la gade pou wè m ap kenbe mari la anndan paske li kenbe m twòp la. Sèl mari la m ka wè wi, sèl mari la kòm gason wi, depi lè m vin nan kay la sèl mari la, mari la maten midi swa yo tout la la yo tout la la. L ap konnen, ok m konn sa m ap fè. Pi pou dat sa li di l ap sòti, li pa janm sòti a. M ap tann kon l sòti la pou nèg li a anndan. Bon pitit mwen, ou chita pou kont ou? M chita ap gad lari a manmi. Cheri, ou konnen m ap fè yon ti sòti la. Ah men ok manmi. Ben ok cheri, m sòti wi. Dakò. Voye je sou Jimmy mwen nan kay la wi tande. M ap fè sa, m ap fè sa. Fè manje ba li wi. Dakò. Enben ok, dakò cheri. Pita tande. Dakò. Oh! Zazou! Sa w gen w sote a? Sa w fè la Zazou? Men, ou wè m ap benyen toutouni Zazou? Sa w antre vin fè nan douch la la? Ou pa gentan sa m vin fè a? M te konnen w t ap benyen toutouni. Li pa nòmal pou m ap benyen toutouni pou w vin anndan douch la sou mwen konsa. Sa k fè l pa nòmal la? Epi m pa nan, m pa vin nan anpil pawòl ansanm avè w. Ann kòmanse fè sa n ap fè a vit. Oh, sa w ap di konsa Zazou? Se pa yon timoun ou ye? Yon bèl ti diri 100 pay tankou w. Manmi m panse l te ka gen yon pou kò l. Kòman yon ti diri 100 pay la? Se pa manman m ye wi Zazou. Zazou, ou konn sa k pase? Soti! Soti deyò! Tale, tale. Bon m di w, wè la, ou gen 2 opsyon. Swa ou chwazi antre nan relasyon ansanm avè m, oubyen m di manmi m ou vyole m. Ou mèt te di mwen nenpòt sa ou te vle a, m pap janm fè Milène yon bagay konsa. Soti, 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 soti pou mwen. Ou pa dakò? Ebyen oke. Dat pou wè tande. Mawozo. Sa nou koze mesye. Gade sa l fè la. Atout m di l chwazi, li pa fè l. Ebyen oke, sa m ta fè la? Ah ok, m konn sa m pral fè. Wè, m pral soti kote yon moun la, kouman ou vini, m ap pote plent ou tande, m ap pote plent ou. Kouman m vini la pote plent pou mwen? M pa konn sa k ap tann ou la. Fòm chita la, map tann manmi m vini. Mesye pa fò e pou manmi m plen pou mwen. Li pa konn a kiyès li an afè. Woy! Sa gen? Kisa w gen Frida? Kisa w gen mande w mwen tout rad sou ou chire sak pase w? E pa madanm lan ki renmen m la li vyole m. Ki radòt sa wap di m la Jimmy ki vyole w? Kote Jimmy ye li menm? Li pa la non li soti li soti konn sa l fè sa mwen la. Ki radòt sa? Non poko, banm chita tann li. Kote l di w l ale la? Mwen m te kite m kay papa m menm si m ta pase mizè kay papa m men pa tap gen moun ki pou vyole m. Bebe. M pa nan ki bebe m te ye ansanm avè w Jimmy. Sa w fè pitit mwen an la? Sa vle di bebe, ou panse ke m te ka fè Zazou pitit ou yon bagay ki mal? Kote fè pou fè li ankò? Bon mwen fin jwenn tout rad pitit la chire kounye a w mande m si w ka fè l. Kote fè pou fè l ankò Jimmy? M poko janm ka konprann sa m wè pitit mwen an la. An se sa t ap di m al chèche l al chèche l vin mete l nan kay la, se pou te ka vyole l? Vyole cheri mwen menm? Bon men tout rad pitit la chire kounye a w ap mande m si w vyole l. Konbyen fè pou te fè l li ankò? Zazou! Ou pa bezwen pale avè m la, pa pale ansanm avè m. Ou gentan fin vyole l deja lè fini kounye a w vin mande m ankò a. Jimmy, m kòmanse pa ka tande w la ankò. Rantre anndan pran 2 wouch la, w fout ou deyò anndan kay la la. Pou m pa rele lapolis pou ou la. Han bebe, petèt yon bagay Zazou di w, san ke w pa menm gen prèv menm. Kounye a cheri. Konbyen prèv pou m te gen la? Lapolis ou vle m rele pou ou? Polis ou vle m rele pou ou? Men tout kò pitit la dechire kounye a w di m pa gen prèv? Konbyen prèv pou m te gen la ankò? Si se polis ou vle m rele pou ou, m ap kòmanse rele lapolis pou ou la. Pa antre anndan pran vye bouch ou la pou m pa rele lapolis pou ou la. Jimmy kòmanse disparèt anndan kay la la mwen m pa rele polis pou ou. Wè, kòm ou di m soti, m ap soti. Men, Zazou, ou di m vyole w. Se pa sa w te vle? Ok. Pa gen pwoblèm. Jimmy soti anndan kay la la mwen m kòmanse pa ka wè m pa ka tande w la. Kòmanse soti met ou deyò mwen la silvouplè. M kòmanse pa ka wè anndan kay la la ankò Jimmy soti mwen. Li pa tap janm di se li menm ki te fè sa non. Anmè ti sa leve al benyen retire rad sa k sou ou an non. Ebyen ok manmi m pral chanje. Kounya kòman papa pitit la pral tande pwòp marim vyole pitit mwen e pitit la te lakay li byen pwòp, m pran pitit la m vin la avèl, Jimmy ap peyem sa, lap peyem sa trè chè. Yo, Ricardo boy. Patnè w nan gwo pwoblèm wi menn. Yo, pale avè m, pale a patnè w menn, ou konnen ke m toujou la pou ou chak lè w gen pwoblèm menn. Esplike m menn, di m menn. Ou konn madanm mwen an menn. Ah monchè Jimmy, sa w ap di konsa, kòman ke si m konn madanm ou an menn? M konn madanm ou trè byen monchè, byen ke m pa lakay ou souvan, m konnen ke ti biznis lan pa ban m tan menn. Li gon pitit fi l. Men pitit fi a kòmanse demwazèl menn. Li di m l ap vin avè l nan kay la. Mwen m di l pa gen pwoblèm. Dayè se pitit madanm mwen, e tankou se pitit mwen li ye tou. Aksepte pou l vin nan kay la. Yo, sa w konnen ki vin pase menn? Avè m, di m sa k pase menn. Pitit fi sa baz, li mande pou m antre nan relasyon ansanm avè l. Sa w di m la Jimmy? Wi menn. Li mande w pou w antre nan relasyon ansanm avè l? Wi. Men, sa w ap di konsa Jimmy? Ou di pitit madanm ou wi. Wi menn. Men, m twouve sa biza Jimmy. Men, e kisa w fè menn? Yo menn. Kisa w panse m te ka fè menn? Konnen ke ou pa janm fè yon bagay malonèt konsa menn. M gentan konnen ke ou pa fè anyen. Jan de moun m ye menn. Yo, m refize sa menn. Dayè pitit madanm mwen menn, an pou m ta rantre nan relasyon ak pitit madanm mwen. Yeah, ak rezon menn paske yo. M pa janm fè yon bagay konsa. Apre sa menn, manzè vini li chire tout rad sou li menn. Epi l di madanm mwen ke m vyole l. An, se la pou m ta wè w vre. M bezwen w tande. Ou bezwen m poukisa? Ke Jimmy, si w m la m nan biznis lan menn. Pale a demwazèl la, aprè sa wa rele m. Anbi dakò. Kòman? M pa konprann non. Ou pa konn poukisa m bezwen w lan? Ban m di w, aprè tout sa w fin fè yo, ou di manmi w konsa ke m vyole w. Malgre sa, ou stil toujou ap pèsekite m toujou. Ou konn poukisa m bezwen w lan? Men m pa konprann poukisa w vin la. Pou n fini sa m ap fè avan yè a. Oh! Kisa? Zazou, m pa konprann ou. Ou la. Malgre ou wè m pa kite manmi mete w nan prizon, ou k ap mache tout kote w vle nan Sendomeng, lè fini, w ap fè stil toujou. Ou wè jodi a la, si w pa dakò, ou konn sa m pral fè? Manmi m, ou wè m nan lari, ou toujou ap pèsiste m, w ap mande m fanm toujou. Ah, ou mèt fè sa w vle, men ou mèt al di manman w sa w vle, mèt al di manman w sa w vle. Ok, n ap wè kiyès k ap genyen. Zazou! Zazou! M ale w. M di w. Kisa w te di m fè ankò? Se sa m te di w la. Non, ou ka redi m ankò. Mwen te di w, si w pa dakò kouche ansanm avè m, mwen pral di manmi m konsa ke lè w jwenn mwen nan lari w ap agase m e w ap mande m fanm. M se mari manmi w Zazou. Ou toujou ap di m bagay sa, m pa konnen? Èske m pa konnen? On didiri 100 pay tankou w, manmi m panse l te ka genyen l pou kont li. Epi gade m, manmi m on granmoun li ye. M wè w ap fè stil, manmi, manmi, manmi. Ou pa wè manmi m se on granmoun li ye? Epi tou, ou sonje sa k te pase avan yè? Ou sonje sa m te fè w poutèt w pa t vle kouche ansanm avè m? Dènyèman, ou te fè manman w mete m deyò, pa vre? Paske m pa t vle antre nan relasyon ansanm avè w. Ebyen, poukisa w ap fè stil toujou? Zazou, pou ki rezon w te fè sa, Zazou? Ou pa konn rezon an? Lè m te anndan beny lan, ou pa sonje sa w te di m? Mete m deyò. Ou fè m soti anndan beny lan. Oh, se mari manmi m ou ye. Ebyen, Zazou, m vrèman dezole, m pa kapab. Ebyen ok, wè sa m di w toutalè a, antre nou de a m ap wè kiyès k ap genyen. Manmi, m te byen bezwen pale avè w wi. Kisa ankò? Ah, bagay Jimmy an wi. Ki istwa Jimmy ankò? E la pandan m sot nan lari a la, pandan m soti la, m jwenn ansanm avè l epi l toujou ap agase m. Kòman l ap agase w la? Sa vle di l ap di konsa, o wi kounye a menm si m pa lakay lakay la, o li ka li ka pou m al avè l nan yon otèl. Jimmy sa sanwont papa. Malgre m mete Jimmy deyò an men Jimmy pa gen nen nan figi l. Malgre met Jimmy deyò li jwenn ou nan lari poul ta pase yon wout pou w pase yon wout lap anmerde w toujou. Wi. Si Jimmy se yon kote l bezwen pou m mete l pou l reflechi m pa gen pwoblèm ansanm avè l m ka fè yo vin bwote l la wi. Pou y al mete l yon kote pou l reflechi paske genlè anyen l pa gen pou l fè. Humm m kontan wi a manmi. Ki kote w wè l la? Manmi ou pa wè kote k gen boutik la anba a e la l toujou ye, la l toujou kanpe wi. Ebyen ok cheri m nan, m pral pou m prale pou Jimmy lòt bò a, si se anyen l pa gen pou l fè m pral ba l yon travay pou l fè. Ebyen ok manmi. Met chèz la anndan mwen, m pral pou Jimmy lòt bò a. Jimmy e pou ou m vin la wi. Kòman w vin kote m nan Milène? Wi pou ou m vin la paske malgre w fin vyole pitit mwen anndan kay la, m pa fè lapolis pran w paske m sonje jan w t ap viv ansanm avè m anndan kay la la. Kounya la, m pran w, m mete w deyò pou kite bouda pitit mwen an repo, m tande w jwenn li, w ap ofri l pou l al nan otèl ansanm avè w. Sa k pase menm? Tèt ou pa dwat? Oubyen s on kote w bezwen pou m mete w pou w reflechi? An, malgre tout sa Zazou fè, li fè w mete m deyò, kounya la l di w mwen di l pou l al nan otèl ansanm avè m, pa vre? Sa l di m, li di m chak kote w jwenn ou toujou ap anmèyande l kounye a w di l konsa, oh sa w fè, sa w vle fè a fòk ou fè l pou l al nan otèl ansanm avè w. Antouka, m pap di w anyen ankò, paske m konnen pawòl mwen pa gen valè devan w. Men, m gen tout prèv ke m pa t mande Fritza pou l al nan otèl ansanm avè m. E m pral montre w yo. Gade videyo sa. Yo, gade, m ba l, m ba l, m ba l, m ba l. Sa w di? Yo, ou konn sa k fè m renmen? Mwen demwazèl la ki te la menm. Wè, men telefòn nan. Wè. W ap fè videyo manzè, pandan m ap pale a manzè a, fè videyo. Fè videyo nou de a? Fè videyo nou de a, tout bagay, jere tout bagay nèt. Epi ok, ok. E poukisa, poukisa? Yo, m a gentan di w, m a gentan di w, m a gentan di w. Epi ok, ok. Zazou! Zazou! M ba l. E, m di w. Kisa w te di m fè ankò? Se sa m te di w la? Non, ou ka redi m ankò. Mwen te di w, si w pa dakò kouche ansanm avè m, mwen pral di manmi m konsa ke lè w jwenn mwen nan lari w ap agase m e w ap mande m fanm. M se mari manmi w Zazou. Ou toujou ap di m bagay sa, m pa konnen? Èske m pa konnen? On didiri 100 pay tankou w, manmi m panse l te ka genyen l pou kont li. Epi gade m, manmi m on granmoun li ye. M wè w ap fè stil, manmi, manmi, manmi. Ou pa wè manmi m se yon granmoun li ye? Epi tou, ou sonje sa k te pase avan yè? Ou sonje sa m te fè w poutèt ou pa t vle kouche ansanm avè m? An, malgre Zazou fin fè tout sa l fè yo la, li fè m mete w deyò, epi tou se li menm k ap mache nan kò w, se li menm, ou pa t janm fè kadejak sou li vre? Cheri, m mande w padon pou tout sa k pase yo. Men cheri m vle w tounen nan kay la. Fwa sa se Fritza m pral mete deyò pou l tounen al jwenn papa l. Pase s on ti pèdisyon l ye. M te panse se t on timoun li te ye lè l te vin di m l ap mal viv kay papa l. M te pran l mete anndan kay la. Fwa sa se li m pral mete deyò. Si papa l pa vle aksepte l, l a degaje l. Paske l gentan konn gason deja l a al jwenn mari l yo. Cheri silvouplè m mande w padon ann tounen nan kay la. M padone w deja. Men m pa ka tounen nan kay la. Epi tou, ou pa bezwen mete Zazou deyò. Se pitit ou ke l ye. Se mwen menm plas mwen pa la. M vrèman dezole. Kyèt mesye! M pa t sipoze reyaji konsa non. M pa t gen dwa jije Jimmy mal konsa. M te aji pa emosyon nan moman Fritza te vin di m se Jimmy ki te fè kadejak sou li. M te chwazi met Jimmy deyò san m pa t poze l kesyon, san m pa t tande anyen nan bouch li. Epitou se Zazou a k pa t bon, se ti pèdisyon an ki te gentan konn gason anndan kay la, fè m akize nèg la pou granmesi kounye a men m pèdi mari m. Pa janm kondane yon moun sanw pa jijel. Gen anpil moun ki viktim nan fason sa. Video sa gon bèl leson ladanl pa bliye like pataje kite yon kòmantè se Jimmy 509 nap rejwenn ankò pou yon lòt video.